KSN, kòman w fè renmen manje dòmi konsa? Hum? Depi e manje w ap manje. Yo fè m, epi yo ki fè l. Menm lè manje dòmi. Pa gaspiye l paske se ou ki te mete l. Ah, depi e ou te fè l, menm lè l te dòmi, pa gaspiye l paske e ou te mete l. Paske li pa gen dwa, li pa ka si se ou ki te fè l. Li pa ka si paske e ou te fè l. Wi. Ah, ok. Menm lè l pa t bon, ou pa manje, men w ap konnen se ou ki te fè afè w. Ah, m konprann, wi. Ah, depi e ou te fè afè w, li pa ka gen pwoblèm pou ou, nenpòt fason w ap manje l. W ap manje l. M konprann sa w di a, wi. Se sa l ye, Karisèn. Men sa ap plen vant ou maten an la. Wi, l ap manje. Ou p ap ka manje manje ou pral fè a la, non? M ap manje. Yon ti mamit. On gode oubyen yon ti mamit twòp? On gode. On gode? W ap manje, w ap manje. Ah, ou pa janm kwit manje m renmen an. Se pa manje m pa ta manje vre, non. Men ou pa janm kwit manje m renmen an, non, Karisèn. Ki manje ou te renmen la? Patat. Ou pa konnen patat m pou manje nan men w? Hein? An sa ko pa manje patat konsa. Hein? Sa ou pa manje patat konsa. Oh, patat. Non mwen, m p ap manje patat nan bouyon. Patat a po. Oh, patat a po m t ap manje, papa. Patat a po. Hein? Sa m ka di? Jodi a la, ki ji pou m ba w la? Jodi a, w ap pran, m pa konnen sa w vle pran non. W ap achte glas jodi a? E pa yon diri a legim w ap fè jodi a? Hein? Yon diri a legim. Eh, pa gen pwoblèm.